Hello mes amours, jodi a nou pral fè manje ansanm avèk yon pwa ki rele Jérusalem. E se premye fwa m pral fè manje ansanm avèk pwa sa. Ebyen, ann al nan mache ansanm avè m pou nou ka al achte tout engredyan yo pou nou ka fè manje a. Let's go! A noter que mwen te deplase avèk 1000 goud mes amours. Bonjour, konbyen diri a? Ti mamit. Oh, pa 200 goud. Konbyen lo kòt kochon yo? Vann mwen 2 lo. Konbyen moso kokoye yo? 100 goud 15 dola bèl. Konbyen sa 10 dola? Vann mwen 10 dola kalalou. Konbyen w te di m pwa a ankò cheri? 250 goud. 50 dola 200. Sa pa 150 goud ti piti a? Non cheri. Mèsi. Bon, mes amours, nou gentan retounen lakay nou, kounya n pral prepare manje a byen rapid. Pwa sa, pandan m al nan mache m te wè l, m te mande machann nan kòman l rele, li te di m li rele Jérusalem. Ok mes amours, se premye fwa mwen pral kwit li. Èske nou rekonèt pwa sa? Èske nou konn abitye kwit li deja mes amours? Kounya, mwen pral prepare e kalalou ansanm avèk pòmdetè pou m fè, pou m mete bouyi e avèk vyann nan mes amours. Sa se yon tabliye yon ti zanmi te fè m kado, m mete l pou m te ka fè l plezi jodi a pou l wè ke, pou m di l ke mwen te vrèman apresye jès la. Merci beaucoup. Pou pwa a mes amours, pwa sa pa di. Yon ti kadè, m mete l sou dife a, l gentan kwit mes amours. Èske nou konn itilize pwa sa deja? Paske se premye fwa m pral eseye l, ok. Mwen vrèman pa t okouran de egzistans pwa sa. Sèl bagay, li gen anpil fatra ladan l, l ap pran anpil tan pou ka triye l, pou ka mete l sou dife. Byen rapid mes amours, n ap triye diri a, ok. Epi apre sa, nou pral lave l. Diri sa tèlman sal, lè m t ap lave l la mes amours, mwen te lave l ansanm avèk vinèg tou mes amours. Diri sa tèlman sal, m ba l nenpòt 6 dlo, e sou setyèm dlo a l resi bèl. Etandone ke mwen te bliye mete jenjanm lan lè pwa a t ap fri, nou wè, pandan dlo a bouyi a, mwen te mete jenjanm ladann mes amours. Mwen pa janm fè diri m san jenjanm. Si w poko fè l, al eseye l mes amours. Si n ap byen swiv, n ap wè lè m t ap toufe diri a, mwen te mete seleri sou tèt li, apre sa mwen toufe l mes amours. Al eseye l, w a vin ban m nouvèl. Lè w ap toufe yon manje, nenpòt manje l ta ye a, mete seleri sou li, epi tou n a vin ban m nouvèl mes amours. Byen rapid, m te gentan fè sòs la, epi m fè menm bagay la pou sòs la tou mes amours. Gade yon bèl manje mes amours. Kounya mes amours, nou pral goute manje a. Pou m byen di nou mes amours, manje a santi bon, epi tou li gou. Mwen vrèman satisfè de pwa a. Di m si w itilize pwa sa deja.